Mes frères et sœurs, sijè ke mwen genyen pou m pataje avè w maten an, nous avons un ciel à gagner et un enfer à éviter. Nou ka repete sijè a avè m, silvouplè? Nous avons un ciel à gagner et un enfer à éviter. Le livre de l'Apocalypse, liv sa se Jan ki ekri l. An 95, aprè Jezikri fin ale an 33, li voye Lesentespri desann. E lan 95, gen yon anperè ki rete, alò, ki te rele anperè Domisyen, li te fè lage Jan nan chodyè lwil. Jan pase 24 è tan l ap bouyi, selon istwa a, e Jan pa mouri. Lè Jan pa mouri, Domisyen wè sa, li fè egzile Jan a lil de Patmòs, afin ke bèt sovaj ki a Patmòs te kapab devore Jan. Men, Jezikri te di yon pawòl nan Matye le chapitre 28, le vèsè, Matye chapitre 28, le verset 20, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Jezikri akonpaye Jan a Patmòs. Paske pastè gen kote w ye, gen nèg ki pastè k zanmi w, Bondye pa ka pale avè w. Gen moun menm si l gen bib nan men l pa ka zanmi w, l ap Bondye avè w. E sa fè m pa gen tout zanmi. Gon seri de nèg menm si l pastè l pa ka zanmi m, m pa k mache avè l, l ap Bondye avè w. Paske nèg sa yo pa gen Bondye. Yo gen non Bondye nan bouch men nan kè yo pa gen Bondye. M pa mache ak moun ki gen non Bondye nan bouch, m mache ak moun ki gen Bondye. Kote Jan te ye a Bondye pa t ka pale avè l, fòk Jan te deplase. Se la rezon pou lakèl Letènèl kite Doni, alò, anperè a pran Jan, l lage l nan chodyè lwil, li pa mouri, l voye l a Patmòs pou Bondye al pale a Jan a Patmòs. Paske a Patmòs pa gen moun ki pral twouble Jan. Lapè Bondye avè w. E sèlman bèt sovaj ki laba, ebyen, ap gen tan pou Bondye pale a Jan. Pandan Jan a Patmòs, epi l gade l wè yon viyè ap parèt devan l. Li gen yon wòb blanch sou li, epi cheve l klere. Epi l gen yon senti an ò nan men l. Lè Jan gade, li wè granmoun nan, epi li met ajenou. Epi li di, Je suis l'Alpha et l'Oméga, le commencement et la, celui qui était mort. C'est Jésus. Men mesaj m pral ba ou pou les sept legliz. Li bay mesaj. Men se pa la m ap pale, m pa vin pale de sèt legliz maten an, m vin pale nan Apocalypse, le chapitre 13. E sa m ta renmen di n, moun ki renmen nan, l rele sèlman Jezi. Sè Katiana menm si w ta tande mari w di chéri, je t'aime, ou ta menm si pale tout fransè. Bon m konn nèg Ayiti yo renmen pale fransè sitou nèg ki fè filo an Ayiti yo. Nèg yo se yon seri de powèm y ap ekri anba. Tèt chaje la bagay gwo fransè nèg y ap degaje. Ou konprann? Pou te fè tèt medam yo pati. Menm si w ta tande l ap ekri fransè kòmsa, se yon sèl moun ki renmen w, li rele Jezi de Nazarèt. Poukisa m di Jezi de Nazarèt? A l'île de Patmos, gen bagay si Jezikri pa t renmen nan, li pa t ap janm revele bagay kòmsa ditou. Satan le dyab te gen yon plan makyavelik pou lemond. Apocalypse chapitre 13, Jezikri pral revele Jan ki plan Satan genyen. Plan an kisa? Se pou tout moun resevwa la marque de la bête. Lapè Bondye avè w. Avan sa, Jezikri gentan revele Jan sa k pral pase. Tande! Mwen di 95. An 95, Jezikri bay Jan revelasyon an. Le 29 mai 1985, dans le monde invisible, Satan le diable chita avèk akolit yo, avèk le pape Jean Paul II, yo ekri 16 articles pour la publication de la marque de la bête. Lapè Bondye avè w. Men Jezikri te gentan revele l lè Satan pral ekri l an 95 an. E 95, e alò, 95, Satan, Jezikri revele l, e 1985, Satan le dyab pral ekri l, sa fè 1890 an. Depi ke Jezi te gentan revele plan sa, lapè Bondye avè w. E mwen menm avè w, nou genyen l nan men n jodi a. Pastè, kòm m vin lakay ou pou la premyè fwa, sa pou ou. Men m pral preche ladann, lè m fini m ap ba ou l. Frè Pyè, pa bezwen fè jalou non, pa w la nan valiz la. Lapè Bondye. Ou pa di se ou k mennen m pa ba ou. Lapè Bondye avè w, pa w la nan sak la, 50 goud la. Bon m pa konnen, wa mare w si pou m fè pou nou oubyen si pastè ap ban nou. Dakò, lapè Bondye avè w. Tande, m pral li pou nou. Les 16 articles, Satan le diable écrit. Alò, se otè a k pral pale la. Li di, Le 29 mai 1985 fut rédigé sous l'autorité du pape 16 articles qui justifient les faits prévus dans le livre de l'Apocalypse. ou dans l'Apocalypse chapitre 13. Comme j'ai pris part personnellement à la réunion qui prépara la publication de ces articles, je vous donne ci-après la traduction de la liste de ces articles. Extrait du procès-verbal de cette réunion signé du pape Jean-Paul II, ki te mete siyati sou. Premier article. Personne ne pourra expédier de lettres par voie postale sans avoir cette marque. Deuxième article. Personne ne pourra être employé dans une entreprise sans avoir cette marque. Troisième article. Aucun enfant ne pourra étudier si ses parents ne portent pas cette marque. Quatrième article. Tous les armements seront placés sous l'autorité de l'Organisation mondiale unique. Et tous les membres, alors toutes les personnes, alors, et les personnes ne pourra les acheter ou les vendre sans avoir cette marque. Cinquième article. Personne ne pourra acheter ni vendre des produits alimentaires, ni être exploitant agricole sans cette marque. Sixième article. Personne ne pourra effectuer des opérations bancaires sans cette marque. Sixième article. Si quelqu'un n'accepte pas ou agit à l'encontre de ces articles, il sera puni jusqu'à peine de mort. Huitième article. Personne ne pourra voyager sans avoir cette marque. Neuvième article. Tous les engins d'exploration spatiale seront placés sous l'autorité de l'Organisation mondiale unique. Personne ne pourra, alors 10e article, personne ne pourra rien importer ni rien exporter sans avoir cette marque. 11e article. Il n'y a qu'une seule monnaie universelle. 12e article. Il y aura une seule, alors une église unique et tous les membres de cette église mondiale célébreront leur culte le même jour, le dimanche. 13e article. La pauvreté et la misère seront éliminées. Les conditions de vie dans les pays en voie de développement seront améliorées. 14e article. Personne ne pourra pratiquer la chasse ou la pêche sans avoir cette marque. 15e article. Tous les entreprises de transport du monde entier seront particulièrement bien traitées. 16e article. Personne ne pourra recevoir des soins dans un hôpital sans avoir cette marque. Mes frères et sœurs, un jour, il est impossible pour un chrétien vivre sur la terre. Je ne dis pas protestant. Protestant ka viv sou latè. Protestan se moun ki gen Bib nan men pa vin regle anyen legliz. Lapè Bondye avè w. E gen de evènman pa twò lwen. Le premier événement, c'est l'enlèvement de l'église ou la parousie. Dezyèm evènman, la grande tribulation. Ke nou vle l, l ap vini. Ke n pa vle l, l ap vini. Lapè Bondye avè w. Kisa m di l ap vini? L ap vini. On manman, ou gen pitit ou, ou pa ka al ochan la pou al achte yon bagèt ba li. Yo pral mande pou fòk tout moun gen mak bèt la. E pou se prezan moman, yo pa pale de la marque de la bête. Yo itilize yon metafò. Yo pale de la puce électronique ou la puce RFID. Lapè Bondye avè w. Yo pa pale de mak bèt. Si yo pale de mak bèt, moun ap konprann. Si yo pale de 666, gen lè gen moun k ap konprann. Lapè Bondye avè w. Deja, yon seri de peyi, moun yo deja mete yo sou yo, volontèman. Lapè Bondye avè w. Kòman? Volontèman yo mete l. Poukisa yo mete l volontèman? Gen moun, se menm jan yon pakèt pwotestan kwè moun ap grate sousi. Yo vin ap grate sousi, y ap grate sousi. Tout bagay yo wè payen fè, yo fè l tou. E se konsa gon pakèt moun ki pral pran mak bèt la pa inyorans. Lapè Bondye avè w. Nan renmen imite moun. An Swèd, anviwon 3 milyon a 3 milyon moun, 3000 moun deja genyen l. Lapè Bondye avè w. Avè l yo ouvè òdinatè, yo ouvri pòt yo, yo fè zafè yo, yo pran tren avè l. Ozetazini, gon seri de antrepriz, deja moun yo genyen l. Lapè Bondye avè w. Men, mwen menm avè w, Jezikri fè nou kado gras. Yo eseye konprann ki plan Satan genyen. Lapè Bondye avè w. Frè m, sè m, kòman madanm ou fè malad ou pa ka mennen l lopital? Pitit ou malad ou pa ka mennen l lopital? Si w pa gen mak bèt la, lapè Bondye avè w. Poukisa yo ba w yon kat vital kounye a? Gade sou kat vital ou a, ou pral gon pis sou li. Gade sou kat bank ou a, ou pral gon pis sou li. Ti pas Navigo m nan, l gon pis sou li. Gade sou kat sejou w la, w ap wè. yo ekri ladan l, menm sou ti papye yo ba ou a, puis sans contact. La pa bon dyab, m genlè poko konekte avè m. Puis sans contact. Après l'enlèvement de l'église, mes frères et sœurs, kat se youk nan mwen lan ou menm k ap jwe nan levanjil, twonpèt la sone ou pa ale, ou pral nan cho. Paske lè w pral laprefekti, yo pral pran kat la nan men w, yo p ap ba w kat ankò. Lapè Bondye avè w, se pis la y ap bay tout moun. Ke w vle l, ke w pa vle l, se pis lan yo pral ba ou. Gen moun ki di m pral kache an Ayiti. Ou pa wè ke eta Ayiti kòmanse kounye a la, lapè Bondye avè w. Lafrans pi trankil pase Ayiti. Lapè Bondye avè w. Lafrans pi trankil pase Ayiti. M pa bezwen di w kòman sa pral ye. Mes frères et sœurs, en ce moment-là, la police sera sans pitié. Kèlkeswa moun ki ta rebele kont sa, tande, èske n tande pale de le nouveau, alors, le nouvel ordre mondial? Nou tande pale de sa? Sa sa vle di menm? Sa sa vle di? Yon lòt mond, yon lòt règ, yon lòt règleman. Tande! Se yon lòt gouvèneman ki pwal genyen, yon gouvèneman mondyal, e se yon sèl moun ki pwal dirije. Men ki moun moun sa ye menm? Lapè Bondye avè w. Isi se antekris. Il y a une différence entre antichrist et antéchrist. Antikris se contre Kris. Antekris se avan Kris. Lapè Bondye avè w. Piske la premyè, alò, Jezi, alò, pou moun nou menm ki kretyen, nou konnen Jezikri fè yon premyè, alò, premye vini Jezikri an, se sa nesans. Dezyèmman, l vini sou la fòm di Sentespri. Twazyèmman, se parouzi, kote l ap vin chache legliz la. Katriyèmman, se avèk la batay d'Armagedon, kote l pral poze pye sur la montagne d'Olivier ki anfas de Jerizalèm pou l vin delivre les enfants d'Israël. E isi la, kote n ap pale de Antekris, ebyen se avan le rèy mileniòm kote antekris lan, Israël pral fè alyans avèk antekris lan. Paske jiska mentenan Israyelit yo, yo pa kwè nan Jezi. Mesi yo a poko vini, y ap tann toujou, lapè Bondye avè w. Dènye patwon gen kounya, avan patwon gen kounya, se yon jwif li ye, li pa kwè ditou nan Jezi. Pale l de Jezi, sa se istwa w ap pale la Oreus, bay sa m pa kwè ladann. Mesi yo a poko vini. Men, e se avèk antekris lan yo pral fè alyans. Je yo pral ouvri, se lè antekris lan pral ofri pò sou otèl tanp lan. E nou tande, si m pa twonpe m, lane dènyè, Donald Trump deklare Jerizalèm kòm kapital d'Israël. Sela vle di, twazyèm tanp lan pral rekonstwi. Tanp Titus te kraze an 70 la, li pral rekonstwi. Tanp Jezikri te di. Ah! Nou wè batiman sa a, mesye. Nou wè Senyè, mesye, gade yon tanp. Jezikri di, mesye, m ap di nou sa. Nou wè sa nou wè la, li p ap rete pyè sou pyè. Tout ap ravaje. An 70, Titus rantre a Jerizalèm. Se ravaje l ravaje tanp lan. E tanp lan kraze. E kounye a, yo pral rekonstwi l. Lapè Bondye avè nou. Mes frères et sœurs, pandan se tan, m bay sa yo. M pral remèt pastè liv la pou m preche. Sa, e pa preche m ap preche la non. M poko kòmanse preche, m pral preche. Lapè Bondye avè w. M pral preche. Tande, m pral pase pastè liv la. Mak bèt la, sa se sa m te di ke men sa yo di. E m pral defini kòman yo ekri 666 an chif woman. Nou deja konn sa ankò 6, 6 ou an grèk, W, W, 3 W. Gon pakèt antrepriz ou wè se W, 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 666. Men gon seri de moun ki tèlman sipèsta, malgre yo kretyen, sa yo mete nan ba antrepriz yo, W, W, W. Moun ki gen fri menm jan avè m yo, lè yon moun rele w, ou pa resevwa apèl la, ou gade ou wè apèl an absans 660, 666. Piske m pral kòmanse preche kounye a, ban m pran lòt 18 kalifikatif ki regwoupe an seri de 6 ki siyifi 666. L'application de la marque de la bête se fera de deux manières. La première marque sera spirituelle, par la corruption totale de la morale et l'abandon du chemin de la vérité. Ceci correspond à 18 qualificatifs que l'on peut regrouper en série de 6, formant le chiffre 666, qui sont énumérés dans 2 Timothée chapitre 3, versets 2, 3 et 4. Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, hein, alors irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, Alo! Kalomnyatè, entanperan, kriyèl, ènmi dè jan de byen, trèt, anpòte, anfle dògèy, eman le pli ke Dye. M pral kòmanse preche kounya. Lapè Bondye avè w. Met zòrèy ou a lekout mentnan pou tande levanjil. Mes frères et sœurs, la parole de Dieu, nou pa kapab kache devan Bondye. Poukisa m di nou pa kapab kache? Paske pa gen moun ki ka kache pou bon. Pa gen moun ki ka kache. Mes frères et sœurs, sa k pral pase? Apocalypse, le chapitre 14, le verset 9, 10 et 11, la Bible dit, Un troisième ange l'a suivi en disant d'une voix forte, Si quelqu'un adore la bête et son image et reçoit une marque sur son front ou sur sa main, il boira lui aussi du vin de, alors, du vin de la fureur de Dieu, versé sans mélange dans sa coupe de sa colère. Il sera tourmenté dans le feu et le soufre devant les saints anges et devant l'agneau. Et la fumée de leur tourment monte au siècle des siècles. Ils n'ont de repos ni jour, ni nuit ceux qui adorent la bête et son image, et quiconque reçoit la marque de son nom. Men sa k pral rive moun ki pral resevwa mak bèt la, moun sa yo pral toumante dans le feu pou tout tan. Lapè Bondye avè w. E nan sa m sot li la a, èske w pa jwenn youn ki nan lavi w renmen lajan? Lapè Bondye avè w. M pral kòmanse preche mentnan. Lapè Bondye avè w. Renmen la? Renmen lajan. Gen fanm ki divòse a mari l poutèt lajan la CAF. Alo! A, m genlè mal kòmanse. A, bon, m apèn kòmanse preche. Frè a di m gen inèdtan pou m preche. Lapè Bondye avè w. Poukisa l divòse? Pou lajan la? Pou lajan la CAF. Paske yo isi a yo peye fanm sèl. Men si te Ayiti li pa t ap divòse. Paske an Ayiti yo pa peye fanm sèl. Se mari a pou travay pou l peye kay. Se mari a pou travay pou l peye lekòl. Se mari a pou travay pou bay timoun manje. Se mari a pou travay pou fè tout bagay. Lapè Bondye avè w. Si madanm nan pa t ap travay, men l pa t ap fè bagay kòmsa. Men isi a, yo divòse pou yo ka vòlè lajan leta. E yo konnen yo pral nan syèl. Twonpèt la pral sone, medam sa yo ap rete, mesye sa yo ap rete, lapè Bondye avè w. E legliz gon lòt gwoup vòlè ankò. Tande, yon lòt gwoup vòlè. Nèg la andedan kay la, la madan nèg la andedan kay la, la madanm ni mete tèt yo ansanm, y al deklare fan. Kot nèg la ye a, nèg la andedan kay, nèg la andedan kay la pou yo ka vòlè lajan leta, e y ap tann twonpèt ki pral sone pou yo ale. Tande, nou menm ki sot nan le sud isi la, Gon kote an Ayiti yo rele Kasyèl. E m toujou di pou tout pwotestan sa yo mèt pran avyon. Desann Ayiti, lè yo rive nan èpòt la, mande kote kot estasyon Okay la ye. E pandan se tan ou monte bis la pou nan direksyon Okay, mande chofè a kot Kasyèl ye, yo mèt desann Kasyèl. Syèl la pa gen plas pou vòlè. Lapè Bondye avè w wi. Pa gen plas pou medizan. Lapè Bondye avè w. Pa gen plas pou moun k ap pale moun mal. Gon lòt gwoup ankò andedan legliz pastè. Y ap rete, se yon pakèt pastè, nèg yo marye, yo divòse. Yo te marye avèk yon ti fanm ki pa t gen pèmanant. Lapè Bondye avè w tèt grenn. Kounye a yo rive Lafrans, yo wè yon pakèt bèl grimèl. A manman! Moun Bondye byen fè. Lapè Bondye avè w. Kounye a yo divòse a fanm ki pa pale franse an Ayiti a. Madanm ni menm yon papye l pa ka siyen. Lè w t ap koze avè l, ou pa t wè l pa ka siyen yon papye. Lè w t ap koze avè l, ou pa t wè l pa t ka pale franse. Lapè Bondye avè w. Sèvitè, lè w t ap pale a madanm ou, ou pa t wè nivo etid li. Wi, se sa Jezi Kri di. Kounye a nèg yo divòse, kounye a nèg yo remarye e y ap tann pou y al nan syèl. Lapè Bondye avè w. E nèg sa yo, yo menm, yo gen vèsè alapi pou yo kanpe, pou yo di yo ka divòse, yo kenbe madanm nan enfidelite, piske yo kenbe l nan enfidelite, yo ka divòse pou yo remarye. Men gen vèsè tou ki konte kare nèg yo. Lapè Bondye avè w. Pou di non ou pa gen dwa, ou ka rete pou kò w si w divòse, rete pou kò w, si w pa ka rete pou kò w, rekonsilye avèk madanm ou, rekonsilye a mari w, lapè Bondye avè w. E se pa sèlman nèg sa yo k divòse, remarye, men gen pastè, li pa divòse, li pa remarye, men pandan se tan l andedan legliz la, li gen madan marye, li gon lòt ti gengenn, lapè Bondye, li gon lòt ti gengenn bò kote, lapè Bondye avè w. Gen gwo dam legliz, gwo, gwo, gwo dam misyonè, gwo madan pastè. Pandan se tan yo madan, madan pastè a, e yo gon lòt ti boubout. Twonpèt la ap sone yonn papa. Mwen son selibatè m ye m poko di nou sa. M son selibatè. M poko marye men m son selibatè angaje, fiyanse m an Ayiti. Lapè Bondye avè w. E jèn fi, jèn gason ki poko marye, ki nan fònikasyon yo. Twonpèt la pral sone, yonn pa pale. Se pa sèlman fònikasyon, e nèg k ap ki nan mastibasyon yo. Lapè Bondye avè w. Lapè, si m ta di fònikasyon, nèg la ta di, mwen se mastibasyon. M prale jwenn medam, se ou k ap woule son yo. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Sèvitè, e pwochen mwen, nou te rele moun premye, nou pa rele moun pa blag isi a non. Lapè Bondye avè w. Nou pa rele moun pa blag. E rele nou rele m pou m vin preche. Lapè Bondye avè w. Mesye dam sa yo, pandan se tan y ap mastibe, pandan se tan yo nan fònikasyon, pastè pa wè, pastè menm si w pa wè, men Letènèl wè, lapè Bondye avè w. Ebre le chapitre 4, le verset 13 di, Nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte, puisque nou pral rann Bondye kont, e Bondye wè sa ke n ap fè yo. Ah wi, Bondye wè sa ke n ap fè yo. Tande, Apocalypse, chapitre 15, verset 2 et 3, verset 1er, 2 et 3. Men sa la Bible dit. Puis je vis dans le ciel alors un autre signe grand et admirable, sept anges qui tenaient sept fléaux, les derniers, car par eux s'accomplit la colère de Dieu. Et je vis comme une mer de verre, mêlée de feu, ceux qui avaient vaincu la bête et son image, et le nombre de son nom, debout sur la mer de verre, ayant les harpes de Dieu. Ils chantent le cantique de Moïse, le serviteur de Dieu, le cantique de l'agneau en disant, Tes œuvres sont admirables. Alors tant tes œuvres sont grandes et admirables, Seigneur, Dieu tout-puissant. Tes voies sont justes et véritables, Roi des nations. Lapè Bondye avè w. Moun ki pa aksepte pran mak bèt la, yo gen pou y al rejwi avèk Kris. Yo gen pou y al chante menm kantik Moyiz t ap chante a. Men e moun ki pran mak bèt la, ki sa k pral rive? Apocalypse, chapitre 16, verset 2. Verset 2, 3. Le premier alla, il versa sa coupe sur la terre, et un séisme malheureux et douloureux frappa les hommes qui avaient la marque de la bête et qui adoraient son image. Le second versa sa coupe sur la mer et sur la mer, elle devint du sang comme celui d'un mort. Et tout, alors excuse-moi, je ne vois pas très clair, et tout être vivant mourut, tous ceux qui étaient dans la mer. Mes frères et sœurs, ici, menm bèt gen pou mouri. Men sa k pi grav la, lè anj lan lage premye flo a, li tonbe sou moun ki gen mak bèt la. La marque de la bête. 666, 666. An chif women. Nou menm ki te lekòl, nou konn sa trè byen. Ekri 666 an chif women. La lettre D, 500. C égale 100. L, 50. X, 10. V, 5. I, 1. 666. Pandan se tan m ap mache isi a la, m wè gen moun ki fè yon tatouaj an chif women, 666. Dènyèman, Evanjelis Sousine voye yon, alò sou gwoup li an, yo voye yon, alò, foto yon demwazèl, m wè l ekri sou figi l kòmsa, 6, 6, 6. Al sou entènèt, tape Église de Satan le diable. Egliz Satan li pran nesans an 80, alò an 78. Ane a la fè l 41 an Ozetazini. W ap gade moun ki gen triko yo sou yo a, yo gen sou triko a li ekri 666. E kòm m te pale toutalè a de 80, alò de 85, ane a la fè 34 an depi ke atik sa yo ekri. Men frè e sè, mwen menm avè w, si twonpèt la sone kounye a lè w pa ale, sa w ap fè? Kisa w ap fè? Lapè Bondye avè w. Kisa, ki kote w pral kache? M t ap pale a yon fransè, Guyane française. Li di, Chrisner, moi, je veux Moi, je vais rester sous les arbres. En Guyane française. M di, mais comment tu vas faire pour vivre, Bruno? Oui, mais je vais rester sous les arbres. Parce que moi, je ne veux pas prendre cette puce. M di, men kòman w ap fè? Non, m di, Bruno, menm tè yo p ap ka travay, lapè Bondye. Se sa nou sot li la. Pèsonn pa ka travay latè si l pa genyen mak bèt. Ou wè isi a tèlman grav, ou plante pyebwa nan lakou, kounye a lè pyebwa fin gran, ou pa ka koupe l. Men kèl derespektan sa. Bon, mwen plante pyebwa, m pa ka, non, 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 ou pa ka koupe l kòmsa, pyebwa pa pou ou. Lapè Bondye avè w. M pa bezwen di w kòman pou nou fè. Mes frères et sœurs, pandansetan nou di n ap mache a Jezi, men bagay mond lan fin pran tèt nou. M ap ba w on bagay. M konn twonpèt la pral sone, gen moun ki pa pale. Ah non, evanjelis la vin mal pale, kòman l fè di? Wi, gen anpil nèg anndan legliz ki pa pale. Dayè m kòmanse menm sou lè evanjelis, gen pastè, evanjelis, dam misyonè, sesi sela, bishop, trishop, yo tout ap rete. Lapè Bondye avè w. Gon seri de gwo doktè w tande, doktè an tewoloji. Nèg yo pa gen kras Bondye. Lapè Bondye avè w. Pandan se tan m rive lakay on pastè, on doktè, lè m gade m wè tout tèt madanm nan se fo cheve. M di, manman! Mesye, ou doktè an tewoloji, madanm ou nan fo cheve. Madanm ou nan fo cheve. Tout zong madanm nan se kitèks. Bon, kote w prale? M pa bezwen wè zong ou, m vin isi a pou la premyè fwa. Ou mèt kache zong ou, sa k ap devan m nan, m pa wè zong li. Lapè Bondye avè w. Tout zong yo se kitèks, epi yo pral nan syèl. Ebyen, gen lè gon plas pou Jezabèl tou. Si w vle gade, la, sa m di w la, m pa pale nan bouch, al verifye Apocalypse chapitre 17 pou wè. Pou wè kòman Jezabèl abiye. Lapè Bondye avè w. E Julfreda, fanm blanch lan, kòman l abiye. Lapè Bondye avè w. Mes frères et sœurs, gen ti bagay tou piti kòmsa, se li k pral fè twonpèt la sone, nou pa ale, lapè Bondye avè w. Ou panse se yon gwo bagay, lapè Bondye avè w, ou panse se marye divòse sèlman, ou panse se fònikasyon sèlman, ou panse se adiltè sèlman, non se pa sa sèlman, lapè Bondye avè w. Ipokrit ka fè w pa ale, renmen lajan plis pase Bondye ap fè w pa ale. Amen. An Ayiti, lè w tande Brezil avèk Ajantin ap jwe, dimanch maten legliz, legliz vid, lapè Bondye avè w. Si match ap fini a 8 è di maten, monchè gade w wè legliz rabo. Yo chita devan televizyon, yo fin abiye pou yo vin legliz wi papa. Men toutan match la pa fini, bon si gen pwolongasyon menm gen plizyè moun ki pap rive legliz la menm. Nou renmen plezi plis pase Bondye. Lapè Bondye avè w. Plezi, plezi, plezi. Non, mwen menm avè w, pou lanmò Jezikri pran pou nou, nou pa ka kite nou renmen plezi plis pase Bondye. E gon lòt gwoup moun ankò ki pa pale. Se moun ki sot an Ayiti yo ki rive isi a la. Oh, oh, ba yo preche vin preche. Yo marye an Ayiti. Yo rive isi a la pou yo gen papye, yo pran lòt moun yo marye. Pou yo gen papye. Yo marye an Ayiti, yo marye isi a. Mes frères et sœurs, ki kote w prale? Lapè Bondye avè w. An, ou gen de mari, yonn Ayiti, yonn isi a. Ou prale. Gon lòt gwoup ankò. On seri de jèn fi ki sot an Ayiti, jèn gason. Lè yo rive isi a pou yo gen papye, yo sètoblije pran yon fanm. Yo pran fanm nan, yo pa renmen l. Men yo pran l, yo fè timoun nan jis pou yo ka gen papye. M sonje lè m sot ki Brezil, m rive Giyàn Fransèz. Yo di evanjelis la isi a. Alò yo di m fò w reyisi isi a, gen de fason pou moun gen papye. M di dakò, m ta renmen konnen l. Kòman? Isi a, se refijye. M di dayè an Ayiti, m pa t nan politik. M pa politisyen. Levanjil te konn preche, m fè plonbri elektrisite sèlman. Lapè Bondye avè w. Plonbri elektrisite, teknisyen m pa t nan refijye. Sa m pral di? M pa t nan politik, sa m pral di? Kòman m pral nan refijye? Bon, fò si w pa vle al nan refijye, gon lòt posiblite, yon fanm. M di dayè, m kite fiyanse m an Ayiti. Kòman m pral fè marye a yon fanm m pa renmen pou papye? Ah wi. Ebyen Foris, w ap pase kinòpòt 10 an isi, w pap janm al wè fiyanse w an Ayiti. M di se vre? M di m pito retounen an Ayiti. M pito retounen Brezil, paske m gen rezidans pou Brezil, m pito retounen Brezil, men m pap janm pran yon fanm e m pap janm al nan refijye. Tande, pastè. Kòm ou konn Bondye. M pa, lè m t ap tande w la, m analize w byen pou m wè si w gen bon Bondye. Non, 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 gen nèg k ap pale, mwen lè y ap pale nan bouch, lapè Bondye avè w. M analize sa nèg la ap di pou m wè si l gen Bondye. A wi, e pa Bondye nan bouch, Bondye anndan. Lè m tande w ap detaye, lè m tande w ap detaye, menm Samyèl twonpe, laparans è twonpez, menm Samyèl twonpe lè l wè Eliab. Sètènman sè le rwa. Prestans, Eliab sèlman twonpe. Samuel. Letènèl di sa, Sam. Sam. loin de l'Éternel. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Lè m tande w di sa, m di non, ou gen levanjil. Lè e lè m tande w pale de Mercedes, se moun ki gen Mercedes yo apresye, m di ou genlè pa yon nèg, ou genlè pa yon nèg k ap achte figi moun pou lajan. Lapè Bondye avè w. Genlè Nan medam k ap vòlè lajan la k afiche yo k ap bay pastè yo 200 ewo, 300 ewo a, si w ta konn yonn ap vòlè lajan leta w p ap pran 300 ewo a nan men l. Lapè Bondye avè w. Menm si w pa analize w m sou YouTube m ap analize w pou mwen se m ka preche. Menm si w pa t rele m ankò m t ap preche. Oh oh, mwen menm. Non, non, menm si w pa t rele m ankò m t ap preche. Tande. Lapolis arete m. 26 septanm 2014, lè m rive Wochanbo, moun ki konn Giyàn yo, gardien de paix a di, Monsieur, est-ce que vous faites une demande d'asile? Monsieur, je n'ai pas de problème politique dans mon pays. Je suis parti dans le but pour approfondir ma connaissance sur le plan technique. Parce que j'ai étudié l'électricité avec la plomberie en Haïti. C'est quand j'arrive ici, on me dit, si une personne n'a pas une carte de séjour, cette personne ne peut pas étudier. Konnen se Ayiti m fè ti etid mwen, m pa tankou sè Kadiana ki etidye isit. Ti fransè m pa bon kou. Epi m fin pale fransè, kòm Bondye pale tout lang, vant pou Bondye. Ah, bon fransè m pa bon kou mezanmi. Nan m pa pè se Ayiti wi, vin pouse m pou m pale fransè. Ti fransè m fini, vant pou Bondye m pale tout lang. Epi gadyen de pè a di m ap fè yon dosye pou ou. M di mèsi mesye. M ap voye lapwofeti kounye a, m di mèsi mesye. Epi li ban m yon pwosè vèbal pou m kenbe nan men m, m di mèsi mesye. Li di m papye ap sòti avan fen ane a, m di mèsi mesye. M di mesye, pou poze yon kesyon? Wi mesye. Est-ce que vous êtes accepté Jésus-Christ comme votre personnel, sauveur personnel déjà? Ah, je suis Dieu parce que je vous relâche. Ah! Non, monsieur, vous? Non, c'est mon Dieu qui est Dieu, ce n'est pas vous. Epi 4 sejou m nan men m, yo ban m pwosè vèbal mwen, aprè sa yo ban m konvokasyon ban m pou yon resepise, aprè sa yo ban m 4 sejou m epi m rantre Lafrans. Lè m ap preche Giyàn, pwotestan ap joure! M pa t menm gen anyen nan men m pwotestan t ap joure. Kounye a m vin gen yon pwosè vèbal nan men m. A, m deraye nèt! Lè resepise sa nan men m, m ouvè zèl mwen nèt! Lè kat la tonbe nan men m, hey! Pwotestan gen pwoblèm avè m, la pa mwen avè w. A wi! Tande, m jwenn jèn fi Giyàn fransèz ki gen 2 pitit nan men san papye. Yo fè pitit pou papye men san papye. M mande kot levanjil nou an? Yo pèdi l. Ma sè, mon frè, levanjil ou te sot Ayiti a, èske w toujou genyen l toujou? Èske w wè l la? Èske w pa vann li isi a pou 4 sejou? Lapè Bondye avè w wi. Èske w pa ipoteke l pou 4 sejou? Lè w wè laprefekti w al refiye a, yo touye manman w? Yo touye papa w, èske l mouri vre? Ou wè manman m mouri kite m lè m te gen 8 an daj. M pa ka di yo te touye l, papa m se yon ougan l te ye, m se yon pitit manbo. Pastè, ou wè, Bondye fè m yon favè. Favè imerite, kòm Telor konn di, favè imerite. Manman m te yon manbo, papa m te yon ougan, sa mikwo ap fè nan men m? Lapè Bondye avè w. M ta vle gen yon balèn nan men m, m ta vle gen yon bouji nan men m ap vòlè lajan moun nan. Men Letènèl, le Dieu merveilleux, le Dieu glorieux, demen 99 li fè apèl avè m, pitit gason m vin preche levanjil. Lapè Bondye avè w. Alò m te ka fè granmoun sa wont Giyàn fransèz pou vye 4 sejou. Ou pa tande 4 sejou. 4 sejou. E se menm 4 sejou sa yo ban nou isi a k ap mennen n nan sejou dè mò. Ah, m genlè mal pale. Lapè Bondye avè w. E menm 4 sejou sa a k ap mennen yon pakèt fanm, k ap mennen yon pakèt nèg nan sejou dè mò. Yo pral pase etènite yo nan lanfè pou yon vye 4 sejou. Tann Bondye. Bondye la pa yon ti Bondye, se gwo Bondye. A Letènèl la tè e se kèl ranfèm, le mond e se ki labit. A Letènèl la tè e se kèl ranfèm, le mond e se ki labit. Ki poura monte a la montagne de Letènèl, ki se levera jiska son lye sen? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. W al twonpe prefè a, pa vre? W al twonpe l. W al bay manti, pa vre? Chita, tann Letènèl. L ap vini. Latè se pou li. Se pa lapèn. Lafrans se pou Bondye. Se pa pou Fransè li ye. Menm si w wè Fransè ka abite l, se pou Letènèl Lafrans ye. Lafrans se pwopriyete Bondye. Ou pa ka fè Bondye wont kòmsa. Apocalypse chapitre 20, le verset 4. Jan di nan vizyon an, li wè yon lòt bagay. Men sa Jan di l wè. Et je vis des trônes, et ceux qui s'y assirent furent donnés le pouvoir de juger. Et je vis les âmes de ceux qui avaient été décapités à cause du témoignage de Jésus et à cause de la parole de Dieu, et de ceux qui n'avaient pas adoré la bête ni son image, et qui n'avaient pas reçu la marque sur leur front ou sur leur main. Ils revinrent à la vie et ils régnèrent avec Christ pendant 1000 ans. On vye ti kat sejou, ou pa menm konn si w ap fè 80 ane sou latè. Lapè Bondye avè w. Konbyen tan w ap pase? Ou pa konnen. Mwen menm, ou wè si je twonpèt la ta sone kounye a, mikwo a tonbe epi m al fè wout mwen, e sa m ap tann? Lapè Bondye avè w. Pou twonpèt la sone pou m ale. M konn di sa pastè legliz mwen. Di wi, frè Floris, m ta renmen w marye avan. Mezanmi, yon bagay gen pikan ladan. Ah! M poko marye non papa. Yon maryaj gen pikan ladan. W al marye yon fanm ou pa konnen. W al marye yon nèg ou pa konnen. Nèg sa gen defo, nèg sa gen defo. Nèg sa gen pye mayas, ou pa ka touche bouch nèg sa. Lapè Bondye avè w. Gen nèg ou marye avè l, men nimewo 4, 4 ble l ou pa konnen non papa. M t ap preche nan legliz, m di mezanmi, gon madan pastè, madan pastè di, e sa w di la, nimewo konbyen 4 ble yo pa wè? Mezanmi, ou nèg gen madanm ou menm 4 ble pou madanm ou pa ka wè. Alò, m ap di w yon bagay. Maten an, mete tout espwa w sou bon. Mete tout espwa w sou Bondye. Apokalips, gen yon lòt gwoup moun ankò k p ap ale. Twonpèt la ap sone, y ap ret la. Apokalips chapitre 21, le verset 8. Les lâches. M pral pale mentnan kounya la. M ap pa mwen menm, e pale m vin pale. M pral pale kounya la. Apokalips chapitre 21, le verset 8. Men ni, men sa l di. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, les meurtriers, les impudiques, les enchanteurs, les idolâtres et tous les menteurs, leur part sera dans l'étang ardent de feu et de soufre, ce qui est la seconde mort. Bon, se yon pakèt moun andedan legliz. E majisyen yo ye. M di nou papa m se te yon oungan. Lè m timoun lakay papa m, gon seri de pwotestan m te konn andedan legliz. Yo vin lakay papa m a 11 è, a minwi, 1 è di maten. Lè pitit yo pral lekòl Gonayiv Pòtoprens, yo vin fè maji lakay papa m pou timoun yo pa mouri. M ap, m timoun m ap gade, m wè papa m pran yon jilèt. Li fann pwent epòl timoun nan kòmsa. Li pran san ladan l, epi l mete l nan yon bonbon. Li mete l nan yon peny bay timoun nan manje. Li di li wetire nanm timoun nan ki te nan epòl li a, l mete l andedan vant li. Kounye a pa gen moun ki ka touye l. Lapè Bondye avè w. Gwo pwotestan kabare sentsèn nan men, k ap vin bay moun lasentsèn. Lapè Bondye avè w. M konnen yo, m konn wè yo. Paske lè desanm, m te renmen wè kòman yo deklore legliz avèk bèl ti bagay. Legliz bèl epi yo gen bèl ti chan Nowèl y ap chante. Sèlman lè desanm m al legliz. Lapè Bondye avè w. Epi pou m al wè bèl ti chan, fason yo deklore legliz. E m konnen yo. Yo vin lakay papa m. Papa m pran ze kri. Li di moun nan ouvri bouch li. Moun nan kraze l, li manje l a tout kal. Papa m pran kowosòl avèk vyann, li benyen moun yo. L ap fè maji, moun ki sot Pòtoprens vin fè maji lakay papa m. Pastè, gon pakèt pwotestan isi a la. Pandansetan yo isi a, yo di w yo pral ann Ayiti, y al lakay ongan. Gen pastè ki sot isi a la, y al ann Ayiti, y al lakay ongan, al pran pren vin plante devan legliz pou fè legliz mache. Lapè Bondye avè w. M ta renmen di w yon bagay, Letènèl a Satan ledyab p ap janm abite ansanm ankò. Depi Letènèl te fin met Satan deyò, Letènèl a Satan p ap janm abite, sa fini. Amen. Lè Filisten yo pran lach Letènèl, nèg yo oze lè dwa yo pran lach la, yo mete l nan tanp Dagon. Piske lach la reprezante Letènèl, prezans Letènèl nan lach la. Demen maten, nèg yo parèt, yo jwenn Dagon tonbe. E yo pran Dagon, yo remet Dagon kanpe ankò. Lè yo tounen, yo jwenn Dagon kraze, tèt Dagon kase, ponyèt Dagon kase, ren Dagon kase, pye Dagon kase, Dagon kraze. Sela vle di, Letènèl a Satan p ap janm abite menm kote. Jamè. Letènèl p ap abite avèk Satan. E moun sa yo, pandansetan yo rete nan legliz, yo nan maji. Gen moun, mèsi, que Dieu te bénisse. Pandansetan yo andedan legliz, yo nan maji. Y ap al lakay ongan. Gen moun pandansetan andedan legliz, l ap jwe tchèse. M di tchèse, se an fransè yo di tchèse, men an Ayiti nou di bòlèt. Y ap jwe bòlèt. Gen moun ki gen foli milyonè. Men fim ou an papa. Foli, foli la, foli rich. Pandansetan lè legliz ap grate. Yo gon bagay y ap grate pou yo ka vin milyon, pou yo ka vin milyonè. Pandansetan w nan Kris, ou pa ka grate pou milyonè. Amen. Amen, amen, amen. Si w dwe milyonè, w ap milyonè nan Kris. Se pa bòlèt pou al jwe, se pa tchèse pou al jwe, se pa grate pou vin grate pou vin milyon, pou vin milyonè. Tande, gon bèl bagay, Apocalypse, le chapitre 5, 2, le verset 5, ki di, Souviens-toi d'où tu es tombé, repens-toi et pratique tes premières œuvres. Sinon, je viens à toi. J'ôterai ton chandelier de sa place, à moins que tu ne te repentes. Mes frères et sœurs, c'est maintenant ou dwe repanti. Lapè Bondye avè w. Maintenant, gen vye manti w al bay. E m konnen menm si nou nève avè m, ou pa bliye kantite manti ou te bay laprefekti non, èske w bliye yo? Ou pa bliye yo monchè, ah, ou konnen, ou sonje yo. Ou sonje kantite manti ou te bay yo. Tounen vin jwenn Jezi. Mande l padon pou l padone w. Lapè Bondye avè w. E gon pakèt fanm isi a, pandan se tan lè legliz yo di yo pa gen mari, gon nèg ki vin dòmi nan kay la. Nèg la vin a 10 è di swa, li a 5 è 4 è li deja leve l ale. Hein? Bondye pa wè? Twonpèt la ap sone. Ou pa konn kilè twonpèt la ap sone. Paske pandan nèg la sot la, nèg la andedan chanm nan l sone. Ki bò w prale? Oh, le revèy? Pa kite konnen. E m toujou di, eskize m wi pastè si m di sa isi a pou moun isi a pa vin di m yo fatra. M di yo syèl la pa poubèl. M te di sa nan legliz isi a. Yo di yo wi men evanjelis la vin trete moun de fatra isi a. M di men se nou konsa yo met nan poubèl. La pa Bondye avè m. M di sèlman syèl la pa poubèl. Si se fatra yo konn met nan poubèl. E nou k trete tèt nou fatra, m pa konn sa m di poubèl. M tande yon mo fransè, m repete l tou, men se nou k di sa yo konn met ladan. Syèl la pa poubèl. Lapè Bondye avè w. Pou w rantre nan syèl la, fò w prepare, fò w netwaye, fò w netwaye, lapè Bondye avè w. Fò w netwaye pou w rantre nan syèl la. Tande, moun ki gen foli, foli ki vle kite Bondye. Tande, men sa Bib lan di. Men esperans pa m, pastè. M panse se esperans pa w tou. Lapè Bondye avè w. Apocalypse chapitre 3, le verset 10. Men sa l di. Parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi. Kisa m ap fè osi? Moi aussi, je te garderai à l'heure de la tentation qui va venir pour éprouver les habitants de la terre. Men Jezi ki pral gade nou ki kote? Sou latè? Non. Tande, vèsè sa a, pandan se tan ke, alò, Israël pral fè alyans avèk antekris lan, piske legliz pa patisipe de la grande tribulation, kounye a Jezikri ap pran nou e nou pral nan nòs de l'agneau la, pè mwen avè w. E Jezikri, mezanmi, ah, jan m ta renmen ka son chèlbè anwo sa a, mesye. Oh Bondye, Jezi, kilè jou sa a rive pou m ka son chèlbè de la nòs de l'agneau, pou m al wè Chadrak, ki nèg m anvi wè, pou m al wè ki nèg m anvi wè Jezi. Lè m fin wè Jezi, pou m wè Chadrak, pou m wè Mechak, pou m wè Abednego, lè m fin wè lè sa, pou m al wè Danyèl, lè m fin wè Danyèl, pou m wè Jozèf, ki t ap kouri pou peche, ki t ap kouri pou madan Potifa, ki t ap di madan Potifa, ay, madan Potifa, ay, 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 m ta renmen wè lè sa yo, m ta renmen wè Madoche, ki pa t dakò pwostène devan Aman, la pa konn avè w, m ta renmen wè larèn Estè, moun ki te fè efò. E gon lòt nèg m ta renmen wè, m ta renmen wè Jòb, ki te renmen Bondye plis ke madanm li, la pa konn avè w, ki pa t on Samson, ki pa t on Samson, ki t ap vin di Delila se nèg, gen lè nèg Latibonit yo ye, yo manje kalalou, lestomak yo glise. La pa konn avè w. Oh! Wi! Non! Ou pa gon sekrè konsa! Oh wi cheri ou pa renmen m vre! Ou di w renmen m nan bouch, men kè w pa avè m. Wi kè m pa avè w, lapè Bondye avè w. M gen ex mennaj mwen, ou wè kòman pitit fou bèl? Ex mennaj mwen kòmsa, yon sekretè deta. Anlè li di oh wi Forest ou pa fè m santi m se fanm. Oh wi chak nèg m te konn renmen, nou te toujou konn tonbe men ou pa janm fè m santi m se fanm. M di m ap di w yon bagay, ou wè mwen menm? M kite fònikasyon 5 janvye 98. Ane a va fè 21 an. Si yon fanm pa dakò menm pou m bo sou bou se lè n ap marye. Jou pastè a di, pase vwal la k sou tèt demwazèl la. Kòm nan legliz pa m, nan legliz pa m lè w ap marye si w pa vyèj ou p ap gen sa non. Amen. Ah wi. E Ayiti a, papa, moun nan kenzyèm men. Epi gen vwal la. Lè pastè a di, fò w leve vwal la. Kounye a, lè pastè a di m leve vwal la, lè m leve l, ban sou bouch. Men osi lontan ke m dakò marye, ou pa ka tann. Amen. Alelouya. Paske ou wè maryaj sa nòt la yo sa m pap rate l pou ou. Anyen m pap rate. Paske mwen menm fò m al nan nòs la yo, e fò m al wè Jezi, e m pa ka m pap al nan lanfè. Si Satan pèdi yon moun se yo Oreyis. Lapè Bondye avè w. Jamè m pap al nan lanfè. Jezi Kri pral, piske li di l ap gade nou, ebyen se anwo a l ap gade nan nòs la yo. Tande, moun pwotestan ki pa konn valè sali w la, tande sa l di nan vèsè 11 lan. Retiens fermement ce que tu as. Kisa k la non? Afin que personne ne prenne ta couronne. Gen bagay ki nan men w, ou pa ka lage l atè, lapè Bondye avè w. Gen bagay ki nan men m pa ka lage l a. Jezi Kri di, retiens ferme ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Oh! Ah non jèn fi, yon nèg kite w avè yon lòt nèg. Yon fanm kite w avè yon lòt fanm. Men si se Jezi ki kite w, si se Sentespri kite w. Oh oh! Mwen menm toujou, tout peyi m pase pa gon lòt Jezi. Menm si fiyanse m ta kite m kounya, zafè. Poutèt pwotestan Lafrans pa pale, m pa pran fanm Lafrans m marye. Kounya pwotestan Lafrans la vini, oh kounya yo li kite fanm nan. Non, non, e pa sa, oh li kite fanm nan pou l ka pran lòt fanm Lafrans. Non, m ap tounen an Ayiti m al pran youn pou pwotestan pa pale. An mòd evanjelis Telò, an mòd evanjelis Telò, pou m pa kite pwotestan peche. Pou yo pa peche, m ap ede yo m tounen an Ayiti m al pran youn. Lapè Bondye avè w. Mè frè e sè. On moun ka kite w, pito lòm kite w Bondye pa ki? Bondye pa. Lè se Bondye ki kite w ou fini. Si m tounen yon lè, ma pale de David, men pa nan ane sa a non, tout dimanch yo ranpli la nèt. Evanjelis ou si ou pa bezwen mande m zòt avè w non, pa gen plas. Yo ranpli nèt. 9 dimanch ki rete yo se kay, fèmen. Pa gen plas ankò lane pwochèn. Tande! Jezi-Kri di nan Matye chapitre 3, alò Apocalypse chapitre 3, le verset 21, Celui qui vaincra, je le ferai. Manman! M ap non sèlman, non sèlman l ap gen yon lòt vèsè di l ap fè l chita, men l ap ba, l ap ba li lapè Bondye avè w. Moun ki ven, moun ki venkra. Mè frè e sè, mwen menm avè w nou nan yon konba, nou nan yon batay. E nou dwe batay. Mari, Pastè batay a madanm paske dèfwa madanm se madanm lo li ye li pa vle ale ah ah eskize mwen m poko menm konn madanm ou non li pa la li la kotel mwen pas Bondye beni w m wè wap ouvri levanjil ou renmen levanjil mèt pale lapè Bondye avèw genlè madanm lo yo ye yo pa pale lapè Bondye avèw yo sonje fatra yo kite sodòm yap voye yo nan dèyè kanmenm lapè Bondye avèw paske sa yo te wè tache avèk fatra madan pastè si w wè pastè pa vle ale tou se pou mache pou. M ta renmen yon fanm tankou fanm sinamit lan. Lapè Bondye avè w. Pitit gason, pitit fi li mouri. Pandan se tan nouvèl la vin jwenn li, mari a mande, men kisa k genyen? Ou pral wè pwofèt la, e pa nouvèl li, li di tout va bien. Tout va, tout va bien. Se yon dimansyon moun yo gen, yo pa ka ap di nenpòt ki bagay ou gentan gen dlo. Doulè yo twòp pou mwen, m pa ka sipòte. Non, men kot moun yo gen. On fanm wi. On fanm wi, mari l mande l tout va bien. Li pa met dlo nan je l ap kriye, li gentan pèdi rad l ap leve rad anlè, li pa ka kenbe kò l. Non papa, tout va Pandansetan, Elize gade l wè fanm nan ap vini, li di Geyazi, men Sinamit la vini, kouri al mande l sa l genyen. Pandan, alò, pandan Geyazi ap rive, li pa gen pawòl ak Geyazi, e pa Geyazi ki ba l pitit. Non, men se Elize, l al kot Elize. Bon kot Bondye w la? Kot Bondye w la? Poukisa w fè Bondye w wont konsa? Bondye. Gon lòt konba. Matye chapitre 25. Vèsè, alò Matye 16, vèsè 25 et 26. Men sa Labib di. Celui qui voudra sauver sa vie la perdra. Mais celui qui la perdra à cause de moi la retrouvera. Que sert-il à un homme de gagner le monde, tout le monde, s'il perdait son âme? Que donnerait un homme en échange de son âme? Mes frères et sœurs, aprè legliz fin anlve, Yo pral touye lòm a peti fe. Qu'est-ce que cela veut dire? Tankou ke y ap pran yon tenay la, y ap kòmanse koupe yon zòrèy pastè, koupe nen pastè, koupe yon dwèt jiskaske kounye a pou pastè di li pa ka sipòte ankò. Ebyen kounye a nou mèt ban m mak bèt la paske m pa ka sipòte. E gen nèg, gen fanm. Paske mwen menm m pa ka di kò nou, bon, alò, se m vle nou gon gwo pousantaj pou n jye. Paske ou pa ka kretyen pou di, wi, depi m leve maten m gon kè fè m mal, kote w leve la, mezanmi? Depi m poko pran anyen, m pa ka kanpe. M gentan gen lawoli. Bon, twonpèt, epi konsa w ap viv nan levanjil, twonpèt sa sone ou pa ale, bon sa w ap fè? Hein? Depi w leve ou pa manje ou pa ka kenbe, apre twonpèt sa sone ou pa ale, sa w ap fè? Ayayay. Kounye a w pa sa w oblije pran mak bèt la pou w ka manje. Men m ap konseye w, mouri pito. Aksepte yo tou, aksepte yo touye w. Lapè Bondye avè w. E sitou si w Lafrans la, gen fanm ki pral di mwen menm, non, je ne vais pas, paske yo pale fransè, moi je ne vais pas dormir à la belle étoile. Pas du tout moi. Si tu ne veux pas, je m'en fous de toi, mais moi, pas du tout. Gen pitit, non, non, papa, paske se paske w pa eklere, se yon pis sèlman, se pa anyen, se pa mak bèt la, se paske w pa eklere. Si w te eklere, ou t ap pran, wi. La, pastè, ou mèt pa eklere, lapè Bondye avè w. Ou mèt pa eklere, men ou pa pran lapè Bondye avè w. Poukisa m pa pran l? Paske m gen yon konba devan m. Men sa Jan di, Matye chapitre, alò, Jezi di, Matye chapitre 11, le verset 12. Depi le tan de Jean Baptiste jiska prezan, le royaume des cieux est forcé, et ce sont les violents qui s'en emparent. Vyolans espirityèl. Se pa sèlman avèk, bon, m toujou di gen 3, nou gen 4 ènmi. Ènmi nimewo 1, c'est notre chair. Nimewo 2, pwotestan. Nimewo 3, Satan le diable. Nimewo 4, le monde. Alò, lè m di Satan le diable, demon yo ladan l tou. E nou gen pou nou konbat tout. Lapè Bondye. Jèn fi, jèn gason, devan sosyete sa w ap mache la a, pou w reziste. Medam yo pa, mwen menm m wè fwa a kòmanse la, m byen kontan paske m sispann gade pati sa yo la. M anvi ale. M, paske lè w gade w wè ete a, men, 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 mezanmi, pou w ap viv yon sosyete san pidè konsa mezanmi, men mezanmi oo, men, lè m sonje lè m te timoun nan zòn 80, pou w gade pou w wè kote yon fi, fi a pou l pipi, Menm si l nan raje pou l gade si epi men lajè rad li sou li, men kounye a moun prèske ap mache toutouni sou li. Men ki kote nou prale? Alò santi w alèz sou latè e gen predikatè k ap preche pwosperite, ou pral gen kay, ou pral gen sesi, ou pral gen sela, men Jezi p ap tounen. Kòm Telor te di nan yon mesaj, Jezi p ap vin, Jezi pa bezwen vin pou nèg sa yo. Men mwen menm m vle Jezi vini. Paske si, Telor di, si Jezi vini l ap vin deranje nèg yo nan biznis yo. Men mwen menm m vle Jezi vini paske m anvi ale. Paske lè w wè ete a, lè ete a pral parèt la, kè m ap, kè m ap deranje, paske se gason m ye, m pa ka gade pou kò fi nan, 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 nan lari nan eta konsa. Non! De menm Lò te twouble lè l te Sodòm e Gomò avèk omoseksyalite. Mwen, gon eleman tout a, dènyèman ki ap poze m kesyon, tann kounye a m tande m sou Snapchat. M pa menm konn bagay kòman yo rele bagay la. Misye di poze m yon kesyon, oh je suce le cul de mec. M pase prè inè de tan e demi pou m ap prezante misye levanjil. E kounye a gen moun ki wè m, yo wè m sou night chat. M pa menm konnen. Lè misye ap poze m kesyon an, m pa konnen si nèg la t ap fè videyo. Non sèlman yo tande tout sa l ap di. Mè frè e sè, men sosyete w ap viv. Men, nou gen yon konba nan men. Depi le tan de Jean Baptiste jiska prezan, le royaume des cieux est forcé. Et ce sont les violents qui s'en emparent. Nou dwe batay pou nou rantre. Gen moun, li pa vle batay, li vle tout bagay ale kòm sur la roulette. Se pa vre, se pa vre. Depi w gade, depi w gade ou wè w ap fè levanjil, ou pa gen anni, ou pa gen anyen menm k ap atake w. Ou pa wè pwote, bon, m ap di w yon bagay, depi w wè w ap fè levanjil, pwotestan poko atake w, ou konnen w poko nan Kris menm. Amen. Ah. Amen. Ou poko nan Kris menm, fòk pa w pa pwotestan kòmanse ap pi gwo pou nan Kris. Tande, Matthieu, chapitre 10, verset 28, men sa Jezikri di. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps, qui ne peuvent tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr le corps et l'âme dans la géhenne. Se sèl Bondye. M pa pè Satan. M pa pè lòm. Yo pa ka tiye nanm mwen se sèlman kò m. Men frè e sè, m ta renmen di w maten an, pandan se tan m pral tèmine, men fè efò. Wout la pa fasil, men fè efò pou mache dans la sanctification. Paske la Bible di, Recherchez la paix et la sanctification à tous, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. M ap di w, men bèl bagay k ap tann ou anwo a. Avan m di w sa, men rezon k fè antikris la poko vini. 2 Tesalonisyen, chapitre 2, le verset 7. Li di, Se paske le Sentespri la ankò ki anpeche l. Il faut que celui qui le retient soit disparu. Se le Sentespri. Piske le Sentespri la, antekris la pa ka vini, pa ka vini fè kataye banda. Men imedyatman legliz fin anlè, antekris la pral parèt pou l vin taye banda. E se li menm sèl ki pral dirije lemonn. C'est la raison pour laquelle tout à l'heure m te pale de le nou, le nouveau, le nouvel, le nouveau ordre mondial, le nouveau, nouvel ordre mondial. Yon sèl moun ki pral dirije lemonn, ki se Antekris. Ou menm k ap soufri, men sa Kris di m pou m di w nan vèsè sa a, 1 Corinthiens, le chapitre 2, le verset 9. Mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues, et qui ne sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Sa Kris kite pou ou, se bagay je lòm poko janm wè. E Pyè pral relate, tè sa a mwen menm avè w n ap viv sou li a, li pa la pou tout tan. Trè byento, li genyen pou l pa, li genyen pou l pase. Piske latè genyen pou l pase, mwen menm avè w nou pa dwe atache avèk anyen ki sou la, anyen ki sou latè. Men frè e sè, mwen konseye w rete atache nan Kris. Gen yon otè ki poze nou yon kesyon. Men kesyon l poze nou. Alò, ou menm, pandan se tan m pral tèmine, ou pral wè èske ou ka reponn a kesyon an. Men sa l di. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms des coupables absous dans le ciel pour jamais nous aurons droit de vivre sous le regard de Dieu, le repos sera doux, Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Nous serons tous assis à la table du Maître, jouissant du bonheur, les amis de l'époux, comme il nous a connus, nous pourrons le connaître sous le regard de Dieu. L'amour sera bien doux. Serez-vous, serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Du revoir éternel, nous connaîtrons les chambres pour ne plus les quitter. Nous retrouverons tous les âmes dont la mort nous coûta tant de larmes. Sous le regard de Dieu, le revoir sera doux, serez-vous, serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Ouvrez, ouvrez vos cœurs aux appels de la grâce, aux délices du ciel. Dieu vous invite. Oh, quel que soit le péché, le sang de Christ l'efface sous le regard de Dieu, le pardon est Serrez-vous avec nous au divin rendez-vous. Venez tous avec nous au divin rendez-vous. Venez tous, venez tous avec nous au divin rendez-vous. Venez tous avec nous au divin rendez-vous. Amen. Oh Seigneur. Merci. Nous allons faire les jours pendant quelques instants. Bay tèt ou lapenn maten an. Akòde tèt ou ti tan sa, kèlke segonn. Ou pa deplase, ou te vini anvan. Akòde tèt ou kèlke segonn. Un enfer à éviter. Jésus. E gen defwa nan vwa nou, nou tèlman abitye nan fim ke menm lòske y ap pale nou de l'enfer qui n'a pas été préparé pour les hommes, mais malheureusement, à cause de endurcissement kè nou, anpil nan nou, d'ailleurs Jésus l'a dit, beaucoup d'appelés. Kijan w ye maten an? Nan ki kan ou plase w? Èske w ap batay? Èske w ap livre konba a pour de vrai? Faites-vous partie de ceux qui se retirent pour se perdre? Se ta malere pou ta leve par pure tradition pou ap vin legliz an sachant que sa k ap tann ou an, ou konn eta w, ou konn vi w. Le Seigneur passe du temps à nous parler. Si gen yon repwòch ou pa ka fè Bondye maten an, se yon Bondye ki pa gade silans. Ou pa ka pèmèt tèt ou maten an pou di Senyè m nan pa pale avè m maten an. Il nous révèle ce qui attend le monde. Dayè, si w ta gen yon ti minimòm de konpreyansyon jan lemonn ap avanse, ou wè bagay yo grav. Le monde en bouleverse. Wayòm kont wayòm. Tranbleman de tè. Chili, Ayiti, Lafrans. Pour ne citer que ces pays-là. Et il l'avait dit. Pour qu'on puisse avancer, on a besoin d'entendre la parole de Dieu. Ce que Jésus a dit, il ne restera pierre sur pierre. Oh, oh, èske l te fè l vre? Ce n'est point un homme pour mentir. Gen de fwa mwen menm avèk ou nou pèdi. Sa li raple n par le serviteur. Oui, ce qui va arriver. Il l'a révélé à l'apôtre Jean sur l'île de Patmos. Li revele li l pou nou menm ki nan tan sa a, nou menm k ap viv ce siècle mauvais, parce que la Bible appelle ce siècle dans lequel nous vivons le siècle mauvais. Raison pour laquelle Dieu nous exhorte. Li di nou piga nou konfòme nou. Men mwen menm avèk ou nou malelve, nous sommes têtus, désobéissants. Ne vous conformez pas au siècle présent. M konnen nan legliz, mwen menm avèk ou nou pa konfòme nou. Tout moun wè nou. Tout moun bay imaj nan. Tout moun kwè nan pawòl nou. Tout moun kwè kijan n ap mache. Men qu'en est-il dimanche après-midi? Qu'en est-il lundi au travail? Kijan l ye pour de vrai? La Bible dit par Paul, sois un modèle. Anpil moun ap veye lòt moun pou modèl dabò. Men se tèt ou dabò. Se ou ki dwe modèl. Sois un modèle. Konbyen fwa w poze tèt ou kesyon an? Se vre entèl, entèl. Men ou menm, sois un modèle kote w pase a. Se misyon w sa. Le Seigneur exhorte l maten an paske siman nan sal la, li jwenn kèlke egoyis. Tcheke lavi w, èske pwofesi a p ap akonpli sou ou pandan w chita la, pandan Bib nan men, Chant d'espérance nan men, pandan mikwo nan men nou? Pandan gen plizyè liv, n ap fè de grandes lectures, nous sondons les Écritures. La parole de Dieu nous dit, vous sondez aux Sadducéens, aux Hérodiens. Il a dit aux Pharisiens, Jésus a dit, vous sondez les Écritures pour avoir la vie éternelle. Ou pase tan w, w ap pale de sa vèsè di. Se sa l di w wi. Ou pase tan w, w ap chant d'espérance, kantik, w ap chèche rèv, revelasyon. Ou pase tan w, vous sondez les Écritures pour avoir la vie éternelle. En ne comprenant pas que la vie éternelle, se yon sèl moun ki ba li, se Jésus de Nazareth. Et vous ne voulez pas venir à Jésus. Venir à Jésus quand il vous parle ce matin. Sache que dans les derniers temps, il y aura des temps, dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Les gens seront égoïstes. Tu ne penseras qu'à toi-même. Ti kòb la ke pou ou menm, ke pou madanm ou, ke pou pitit ou, advienne que pourra, peu importe sa k rive aux autres. Cela n'a aucune importance. Égoïste. Tcheke lavi w pou wè maten an, avan w pral antre lakay ou, èske le Sentespri pa jwenn sa andan w? C'est important d'entendre. M konnen mwen menm ansanm avèk ou, sûrement yè n pa t vòlè, nan semèn nan n pa vòlè, n ap pwente du doigt ceux qui volent. Men andedan w, èske w pa engra? Lè moun fè w du bien, ou pa fè du bien. Lè moun fè w du bien, pa panse senpleman. Moun nan fè m du bien, Bondye voye l sou wout mwen. Men èske w panse nan kè w tou menm pou fè du bien? Èske sa nan kè w maten an? Engra, engra pa rapò o paran. Gen moun ki fè w du bien nan peyi w, jodi a w ap mennen, ou gen kont an bank. Èske w sonje sa maten an? M ta renmen tande kè w, m ta renmen kè w k ap pale. Èske w sonje les bienfaits des autres? Kote w ye la maten an? Engra, fanfaron, rebèl. Youn nan gwo defo nou genyen. Ami, nous aimons le plaisir plus que Dieu. Nou gen tan pou n nan restoran, comme le serviteur a dit. Nou gen tan pou n chèche manje. Nou gen tan pou n kouri dèyè rad. Nou renmen plezi, bagay ki agreyab, film, entènèt, nou renmen sa plis ke Dye. Maten an, kote w ye? Nan ki eta w ye maten an? Èske w nan eta, nan ki ekip ou ye maten an? Ekip lach lan? Ekip rebèl? Ekip ipokrit lan? Kòman w ye maten an? Moun nan k avè w la, w ap manje avè l lan. Nan ki eta w ye lè w avèk fanmi w sou do moun sa a maten an? Ann ale, ki bò w ye maten an? Tcheke lavi w, paske la Bible dit que nous devons nous examiner nous-mêmes. M pa la pou m egzamine w. Je ne connais pas vos cœurs. Je ne suis pas avec vous. Je ne marche pas avec vous. On se fréquente pas. Mais ce matin, le Saint-Esprit vous pose cette question. Passez-vous du temps à vous examiner? Kijan w ye la a maten an? Kote w jwenn ou maten an? M konnen w konn vèsè yo. Ou trè fò nan vèsè. M konnen w konn chapit yo. Ou trè bon ladan l. Men kote w ye maten an? Examinez-vous vous-même pour voir si vous êtes dans la foi quand le Fils de l'homme reviendra sur la terre. Trouvera-t-il la foi? Trouvera-t-il la foi? Non, cette foi qui est une ferme assurance des choses qu'on espère. Cette foi qui nous rend vicieux, mais cette foi qui nous apprend que Dieu existe. Cette foi qui nous dit que Dieu nous voit, il sonde cœur et rein, il connaît chacun. Ce matin, où en êtes-vous? Amen. Kote w ye maten? Nou va prale avèk plis de choz. Mete men w sou kè w maten. Mete men w sur cet abîme. Jésus dit, le cœur de l'homme, le cœur de l'homme est mauvais. Le cœur de l'homme est mauvais. Se yon trou nwa. Mande Sentespri pou l pase yon penti espesyal pou l rann kè a pwòp. E kè a k fè mari kont madanm, madanm kont mari, pitit kont fanmi, legliz youn divize, pastè kont, paske nou pa gen menm mèt, nou pa vle aksepte la parole de Dieu. Mande Senyè a Maten an, fè w gras pou pa soti jan w vini an. Nous voulons avoir un cœur nouveau. Notre Dieu nous a promis de nous donner un cœur de chair. Qu'il ôte ce cœur de pierre que nous avons. Apa w pa di amen? Mande Senyè a pou l retire kè pyè la. Kè sa ki pa tanperan, ki pa vle tande la parole de Dieu, ki rebèl, ki revòlte, ki rayi Bondye, ki a la haine pour Dieu. E poutan se li menm sèl ki kapab sove nou. Leve men w anlè. Di Senyè mèsi pou levanjil ke w ap tande. Il n'est pas donné à tout un chacun. Se pa de moun yo t ap pale nan semèn dènyè ki kouche lopital, jodi a l ta renmen nan plas ou pou l tande levanjil. Amèn. Gen de fwa l konn twò ta. Amèn. Lòm rich, li te twò ta pou li. Li t ap panse aux autres, men li te twò ta pou li menm. Maten an, Dieu t'a fait grâce. Tu peux entendre. N'endurcis pas ton cœur. N'endurcis pas ton cœur. Ouvre ton cœur à l'appel de la grâce. M ta renmen w met sa nan tèt ou. Gras la gen pou l fini. Ou wè w ka pran l jan w vle mentnan. Gras la la, l ap trennen. La grâce court dans les rues, sur les places publiques. Appel à la repentance. Men gras la gen pou l fini. Leve men w anlè di, M ap leve men m fè Bondye jan mwen kwè li fò pou levanjil ke m ap tande san m pa San m pa peye, se pa lajan ki mete m nan plas, sa se yon gras Bondye fè. M ap leve men fè Bondye santi jan rekonesan. Kite m leve men fè Bondye santi jan rekonesan. Mwen di fò m leve men fè Bondye santi jan rekonesan. Oh, mwen dwe leve men fè Bondye santi jan rekonesan. Fòk mwen leve men fè Bondye santi jan rekonesan. Mwen dwe leve men fè Bondye santi jan rekonesan. M ap leve men fè Bondye santi jan rekonesan pou levanjil, pou levanjil ke m ap tande san m pa peye, san m pa peye. Se pa lajan ki mete m nan plas, sa se yon gras Bondye fè. M ap leve men fè Bondye santi jan m rekonesan. Di mèsi Jezi pou levanjil. Merci Jésus pour l'évangile. Merci Seigneur pour l'évangile. Merci Seigneur pour l'évangile. Merci Seigneur dèske w renmen m. Merci Seigneur dèske w renmen m. Merci Seigneur dèske w panse.